Diri sa pa chè. Konprann? Sa pa chè. Men sa k pi chè yo se grenn bwa yo. Ok. Paske yo menm menm yo kwè nan grenn bwa yo anpil. Konprann sa vle di lam. Pla ki vann pi chè isit la, a lam li fèt wi. An? La, a lam li fèt wi. Sa k vann pi chè a? Yes. Lam boukannen a pwason wi. Lam boukannen a pwason? Yes. Antèman wi. E li pa fèt chak jou non, antèman wi. Pou al achte tèlman se tèlman moun sou liy wi. Ou konprann? What? Epi se pou bagay sa yo fè reklam tou, se pou lam, se pou patat, se pou bagay, ou konprann? A fè reklam pou diri, pou sesi. Non, yo pa nan sa yo. Yo manje tou, yo manje trè òganik. Yes. Yes. Yes, se sa. Gen yon ti dam m t ap pale avè li, li te di m konsa, yon kay 2 chanm a kouche, ou ka peye sa 1500 dola ameriken le mwa. 1500 dola ameriken le mwa? Yeah, bon, mwen di sa se nan pati touristik. Yes, nan pati touristik, ok. An mwen, tankou m patnè m nan, Brian, li anfème yon apatman, yon kay, li peye l 3000 dola Babad, li genyen 4 chanm, li gen 4 chanm, e ou konprann? Yon bèl, yon bèl, bèl, bèl kay. Li gen èkondisyone tout bagay. Li gen, yes, ou konprann? Bon, 3000 dola, se, w ap pale 1500 dola ameriken. 1500 dola ameriken. Le mwa. Men pou yon moun w ap travay pou w ap peye kay ou 1500 dola ameriken le mwa, fò w fè kòb wi. Yes, madanm ap travay, l ap travay. Epi, men ki jan l fè li? Li anfème kay la, epi li anfème lòt moun. Li soulwe, li soulwe. Yes, li anfème, li, ou konprann? Li rete lan 2 chanm a madanm li, anfème lòt 2 chanm yo. Ou konprann? Ok, la, ou wè jan l fè l la? Sa ede l peye. Wi, epi tou li, pa l la pa peye non. Pa l la kòm pa peye, li prèske se kòb moun yo ki peye pou li. Peye pou li, ok. Ou konprann? E yon moun ki smart, man. Epi li fè yon bagay ki, ou wè, nou t ap pale yè swa, sa vle di kon ta gen yon pakèt moun ki sòti nan lòt peyi ki vini pou ap fè bagay viza isit, bagay sa yo. E l ede yo. Yes, sa vle di moun sa yo tou kontakte l, sa vle di yo tou desann. Ou konprann? Lakay li, l tou bay yon package. Yes, ou konprann? Manje, dòmi. Tout bagay, transpòtasyon, kote w prale. Sa vin tounen biznis li. E l ap travay tou, madanm li ap travay, li apèn marye la. E mon konpè m wi, li fenk pran yon pitit tèm pou pa, e wè ki parenn li. Paske nou t ap pase ti mizè nou ansanm, nou te vini ansanm lan, nou te abite lan yon ti chanm kay. Ok, ok, oh. Li gen yon machin konsa, yon Almera, Nissan Almera. N ap pase ti mizè nou ansanm, dòmi leve nou ansanm kay, mache chèche ti travay, ou konprann? Patnè sa. Yè, kote n desann nan, dam nan ki gen mari l t ap di n ke nèg ki pi rich nan Babad, se a yon Ayisyèn li marye. Ou konn bagay konsa? A yon Ayisyèn li marye? Sa ka rive, mwen pa konnen non, men m konnen nèg ki vrèman rich nan Babad, patnè a, se yon nèg ki rich ankò, patnè ki rele, ki gen chifèt, yon Trinidadyen. Ok? Ki gen bagay chifèt yo, kòm, gen kèk bagay ou pa fin konnen, ou konprann? Yeah. E konsa tou ou ka manje sou Ayisyen, non, ou pa janm konnen si se Ayisyen menm. Yo pa vle di w se Ayisyen? Non, se pa pa vle di w non. Sa vle di ke si tèlman yo gen anpil ki nan tè a ansyen tou, ou konprann? Yo tou vin, kòman dirèj, fè kòmsi se nan Babad la, yo grandfather in la. M gon ti kote nan zòn nan la m ka al pito ki gon Ayisyèn k ap travay, men yo menm li fè plantin. Lè m pale de plantin, sa vle di la, ou wè kòm bagay sa yo mwen plante yo, yo menm menm yo fè yo tou piti epi yo fè w al achte yo. Oh, men nan pou al grandi yo, ok. Yes, yes. Li fè pepinyè. Li fè pepinyè. Ou konprann? Li fè pepinyè. Men si w wè si ke ou pa pale kreyòl, ou p ap konnen si se Ayisyen li ye, paske Lang li lou. Ou p ap konnen menm li rele rejim. Sa se afè pa m. Ou konprann? Sa vle di m gen yon bon kolaborasyon ansanm avèk dam sa. W atche nan men li. Non, se pa sa non, nou viv tankou manman avèk pitit. Ok. Ou konprann? Sa vle di tout sa m ap fè, m fè l reprezante, paske li nan peyi a avan m. Sa vle di tout sa m ap fè, ou konprann, m fè l reprezante pou mwen, pou l konnen si e ke si chwa m ap fè a se la bon, si moun nan se yon bon moun, ou konprann? Men mon tè, m ap enfèmyè, m toujou, ou konprann? Sa vle di manmzèl tounen yon sòt de sipò pou ou, e li ki gide w kisa pou fè nan peyi a. Yes, epi moun yo, li rekonèt anpil moun tou, tout moun rekonèt li tou, ou konprann? Akòz de bagay fanm sa genyen an, ou konprann? K ap di, ok, moun sa e bon moun ye, ok, oh, pou l parèt konsa epi, yo di, oh, Sa vle di manzè se yon bon referans pou ou. Yes, oh yes. Kote mwen gen pi bèl la, la m pap ka ale jodi a, se Saint Philip. Kounye a la nou prale Holston, Holston Silver Sands. Bon, Ok? M gen 8 jou ankò la. Ok, ok. So nan youn de jou sa yo, n ap konnen kanmenm. Yes, n ap ka mache. Sèl jou kanaval la sèlman ke m pap rate. Non, m pa di w rate l men jou kanaval la. Fò w travay. Wi, fò, paske m bezwen lajan, m bezwen pral nan kanaval la tou, men biznis mwen ap ouvri. Paske dam nan di m l ap vin vann. Paske lè jou sa yo fè plis ti kòb toujou. Lè w tande, lè w bezwen fè kòb se jou holiday yo. Wè jou holiday yo, tout makèt fèmen. Ou wè, kounye a, moun toujou bezwen bagay. Ok, ok. Men moun yo pa ba w pwoblèm paske w anfas avèk yo? Non, pa. Non, tè a e tè leta, ti Jo. Epi tou nan tout bò tout makèt yo, e pa menm jan avèk Ayiti, tout bò tout makèt yo, gen ti aktivite, gen biznis, paske moun isit yo pa pè konkiran. Ok? Yo pa pè konkiran isit. M sonje m gon patnè ki te vin pale avè m, ban m pri, li di m, o la se mwen ki netwaye l. M al montre yon bagay ki pi bèl. M gade m wè, li di m konsa, o si m pa kite andwa a, l ap ban m polis. Ou tande? Men premye bagay li fè avan, li vin mande m ki nasyonalite m. Mwen di mwen se, mwen di manman m se Babadye, papa m se Ayisyen. Ou konprann? Depi l tande sa, la, li pa ka ba w cho, ou konprann? Li pa ka ba w cho, li pa ka di anyen menm. Kounye a apre sa, m prezante l Farmer ID, bagay sa yo, li wè ke se sa. Lè tout sa, li di m m pa vle kite, m pa kite andwa a. Sa li fè, li genlè gon polisye ki vini ansanm avèk li, m gade m wè misye vini sou machin, misye di konsa, èske te gen moun ki te pale avèk mwen pou l la bagay sa yo, se misye ki netwaye la, fò m ka kite. M di misye konsa, kisa, m pap fè anyen ki pa bon, tout sa m ap fè la, se yon bagay m ap fè pou m itil peyi a, bagay sa yo. Misye di m, non, se pa sa. Bon, okipe polisye a menm. Si m te wè l te vini an foul, te kòmsi te yon bakòp, la m te ka kòmanse sou bagay serye, ou konprann? A wè se bagay pati pri k ap fèt. Yes, bagay zanmi. Blòdè, ou konprann, zanmi. Apre 3 jou, 4 jou konsa, polisye sa ki te vin pale avè m nan, epi li vini, li vin achte nan men m, e li ban m respè. Misye di m, kenbe la! Ou konn sa m di w la? Polisye a ki te vin di m leve a, e misye vin achte nan men m, ou konprann? Li vin achte nan men m, apre sa li ban m respè, ou konprann? Li di m konsa, kenbe la, pa okipe moun k ap di m leve, ou konprann? Ou konprann? Dat la, bagay la te la, poukisa li pa t janm fè anyen? Li di m lè l te vin pale avè m la, si m te leve, m te tou leve. Men si m pa leve, ou konprann? Li di menm ke se leta ki ta vini retire w la, l ap ba w lòt kote pou w vann. Fòk li ba w lòt kote, paske sa w ap fè a la, se sou li w manje. Ou konprann? A li di ba yo si ke ou met tèt ou atè, paske mwen, se Babadyen m ye tou, m gen nasyonalite peyi a, tout bagay. Ou konprann? Tout sa ou ka entegre ladan, m ka entegre ladan tou. Ou konprann? Se ou natiralize vin Babadyen. Yes, sèl sa m poko fè la se paspò a m pral, paske yo te ban m yon dèlè. Paspò Karikòm nan. Pou w ka vwayaje. Non, non, paspò Babadyen m pral fè paske yo te ban m yon dèlè. Ou konprann? Yo te ban m yon dèlè pou m gen yon tan pou mwen al fè l, men tan an prèske rive la, nan mwa novanm nan la m pral fè paspò m, paspò Babadyen. Ou konprann? M pral fè paspò Babadyen epi bagay vin. La se Holston, ok? Holston, yo va pale m de la, yo di m la gen anpil aktivite leswa. Yes, ok, si w vin la, tankou vandredi, vandredi se la ou jwenn tout aktivite, tout moun nèt, ou vin manje yon bon ti pwason. Kote yo kanpe? Ki bò? Ki bò? M bliye, lè m pase tounen m a. La, kote gen lanmè a? Lè m pase tounen m a montre w. Ok? Gen yon Ayisyèn k ap travay la tout kote yo vann bay pwason. Depi w di se Ayisyen w ye rapid, manje w ap vin jwenn ou rapid. Ou konprann? Ok. Rapidman. Tout la e Christchurch toujou. Yes, Holston nan church, ok? Sa vle di sa Babadyen gen nan men l la, Ayiti gen nan men l lan, se li menm ki gen nan men l tou. Ou konprann? Lè w gade wè, pa l la ap espire pou 10 an, pa m nan ap espire pou 10 an tou. Ou konprann sa m di w la? Sa nasyonalite a MTI la siyifi? HTI, se Ayiti. Yes. Ou konprann? Kounye a lè m pral fè, lè m pral fin fè paspò a, kounye a la, sa Ayiti m pral gen fè a, li p ap genyen. Li ap gen Ayiti a ladan. Non, li p ap gen Ayiti a ladan. Paske kounye a ou natiralize. Yes, li p ap gen Ayiti a. Wow. Se bèl, se bèl. Misye fè yon erè, fi a pa ka ap travèse la non, fi a kite andwa pou l travèse a, ou konprann? Ok. la, w ap pran. Ou vle rive gade avan? Non, it's up to you, patnè. M pa gen anyen m ap. Ban m kouri montre nou la avan. M pa gen anyen m ap fè la. Ban m kouri montre nou Miami Beach la avan. Miami Beach. Mwen renmen nan andwa sa mwen te sou dèyè isi. Oh, mache dèyè, ok. Yes, mwen te sou dèyè isi. Ah, e plaj piblik, tout plaj yo piblik. Yes. Menm lè gen otèl devan yo, moun ka rantre devan otèl la al benyen. Yeah, yes. Pa gen plaj prive bò isi a. Gon plaj prive se Spy Town. Spy Town. E plaj la sa? They call it Miami Beach. Toujou chaje moun, foul moun. Se kòm la, depi si moun te fè la, vandredi, vandredi se holiday. Ok? Si la pa gen kote pou parke, se Mwen tèlman se moun k ap viv nan ti peyi ewopeyen, lavi la lèd nan moman paske akoz de hurricane nan ki sot pase a, ou konprann? Yo tou netwaye, fè pwòpte, bagay sa yo. Antouka, konn bèl anpil. E la moun yo vin distrè yo. Si w vle, ou ka desann w al gade epi tann nou. Fòk nou fè yon desann toujou.